Hello, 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 se manman Matis ki tounen lakay nou pou yon ti videyo. Nou pral fè yon ti konvèsasyon rapid nan lang kreyòl la. Kouman ou rele? What is your name? Mwen rele Nilsa. My name is Nilsa. Ki laj ou? How old are you? How many children do you have? Mwen gen senk pitit. Ou gen tifi? Do you have daughters? Wi, mwen gen de tifi. Yes, I have two. Mwen gen twa ti gason. I have three boys. Mwen gen de marasa. I have two twins. Youn gen setan, youn gen nevan. I have two set of twins. The first one are 7 old. The second twin of set are 9. Yo lekòl deja? Do they go to school? Wi, tout timoun yo al lekòl. Yes, they are all in school. Pa gen pwoblèm, n a pale yon lòt fwa. No problem. We'll speak again. Mèsi. Thank you. Mèsi anpil. Thank you so much. Eskize mwen. Excuse me. Oubyen I am sorry. An kreyòl la, w ap di, mwen regrèt sa. Oubyen eskize m. Èske ou pale anglè? Do you speak English? Wi, mwen pale l yon ti kras. Yes, I speak it a little. N ap wè ankò. We will see again. Pase yon bon lannwit. Have a good night. Babay. Orevwa. Se te manman Matis pou yon ti videyo byen rapid, yon ti konvèsasyon. M espere n ap pran tan nou pou n gade videyo epi n ap itilize konvèsasyon an pou nou ka fè pratik. Pa bliye anvan nou ale, pataje videyo a, kòmante, like, epi sitou abone a chanèl la pou nou ka wè lòt videyo k ap vini yo. Mete bouton notifikasyon an, epi sa nou di a la pwochèn. Se te manman Matis. Babay!